Yon lòt fwa, bonjou, bonswa, mesye dam, mwen kontan avèk nou. Pa bliye ou sou DG Nouvèl, non pa m mwen rele Céan, Céan, ok. Se pa ansyen raketè premye minis Céan non, ki t ap bat pou l jete Jovenel la, se pa li sa. Donk, mwen vle fè yon ti pale sou kesyon de legliz Shalom, kote petèt m ap di Dye oubyen Satan ki vle pwouve moun yo ki kote y ap mache. Jodi a m panse ke li rive yon lè, li rive yon tan pou nou aprann chèche Bondye epi pou nou aprann konnen tou ki kote pou n al legliz, kiyès pou n tande. Paske n ap tande anpil fo pwofèt, n ap tande anpil vagabon nan legliz, n ap tande anpil vagabòn nan legliz. Donk jodi a li mande pou nou fè yon mea culpa, pou nou chanje fizi depòl, pou nou ka bagay. Mwen menm, mwen se yon ansyen manm Shalom. Lè m di manm Shalom lan, se yon ansyen moun ki konn mache Shalom. Lè Shalom potko gen chèz, m te konn ale nan Shalom avèk lè te gen raje a te raje chouk bwa. Lè fò konn al nan veye de nwi, se chouk bwa w ap kase pou ouvri yon dra pou w dòmi atè a, pou w ka lapriyè. E sa k te vin rann mwen kite Shalom e oubyen pa t al nan veye de nwi ankò, ankò, se paske m te vin, m pa t ka konprann langaj Muscadin t ap itilize yo. Se yon kesyon Shalom, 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 men se pa t Jezi Kris vre ki te, m te kab di ki te fondman oubyen ki te prensipal oubyen ki se, kòmsi Jezi Kris te di nan, m kwè, Matye chapit 16, li te di Pyè, lè Pyè te vin revelasyon, li te di nèg yo, kiyès nou di nou m ye? Epi tout nèg ap di, a gen ki di Jan Batis vre, gen ki di, a bon se yon pwofèt, gen ki di Jeremi. Epi Pyè, le gran Pyè, apòt Pyè, epi di, a bon, ou menm se, ou se Dye vivan, ki soti, epi Dye anwo, Dye vivan, ou soti anlè, ou se Jezi a, ou se Mesi a, ou se Dye vivan, men ki soti anwo. Epi Jezi di, e Dye di, gade, Pyè, ou wè pawòl sa w di a, sa pa ka soti nan bouch lòm, sa pa ka soti nan san lòm, men sa se yon bagay ki soti nan anlè, dirèkteman menm kote m soti a, epi li di Pyè, si cette pierre je bâtirai mon église, je crois se Mak oubyen Matye 16 oubyen Mak 16, si je m'abuse pas, yon bagay konsa kote Pyè, kote Jezi te di, sur cette pierre je bâtirai mon église. Donk, legliz la fòme sou Pyè, Pyè solid la. Men mwen menm, excuse-moi, e pa jodi a, Dye t ap demaske Muscadin, t ap pwouve yo sa vre. Paske m sonje nan menm Shalom sa, gen yon rimè ki te kouri di Muscadin al mawon, li gwòs konbyen fidèl. Ok? Li gwòs fidèl, li fè fidèl jete pitit, li fè frè legliz marye avèk fidèl, epi pitit se pitit. Se yon pakèt briganday ki t ap pase. E m kwè Dye pa yon Dye briganday. M te gen moun k ap di konsa Muscadin ap genyen batay sou dyab. Pou gen batay sou dyab, fòk se pitit Jezi Kris ou ye. Pou gen batay sou dyab tou, fòk se pa dyab ou ye. Paske dyab pa konn gen batay sou dyab. Dyab egal a dyab, dyab p ap pa gen anyen k ap serye, l ap toujou fè menm betiz yo. Donk sa vle di pou m di w kisa? Sèl moun ki ka bay, ki te ka bay Muscadin viktwa, se si l te kwè nan Jezi Kris. Paske piske li menm se chalòm li konnen. M ap mande chalòm sa, èske se pa, èske se yon chalòm? Ki chalòm li ye? E w ap gade menm atravè rezo sosyo yo, w ap gade gon sèvitè, yon adoratè ki rele Dieufort e konsa, bagay yo tèlman pa bon pou misye, li oblije kite peyi a al pran kanntè, e m kwè yo di swa misye mouri konsa, e Pòtoriko, yon bagay konsa, batiman te fè nofraj avè l, kite l. Donk sa vle di pou m di kisa? Nèg anndan legliz sa yo bay, tèlman bay moun repiyans, Se yon seri de vomisman yo ye, yo tèlman fè moun vomi, donk pa gen moun ki vle tande ankò. E se si m kwè se, m kwè labib te di, e gon eskandal ki gen pou pete, men malè a moun ki pete eskandal la. E te di wòch p ap rete sou wòch. E se si nou ka, nou si n ap remake tan an, n ap wè wòch pa rete sou wòch. Kòmsi wòch kòmanse ap vire. Wòch kòmanse ap di wòch se wòch li ye, e bwa kòmanse ap di se bwa li ye, bèt kòmanse ap di se bèt. Sa vle di, li rive yon lè pou Dye demaske yon pakèt nèg fo pwofèt, fo pastè, fo evanjelis k ap mache pran non Bondye pou mete nan betiz. Donk, m panse Dye kòmanse, l ap fini. E se si, m panse, gen moun k ap kritike Madan Muscadin, yo k ap toujou di sa yo vle. Men premye bagay m ap di nou nan yon koup, se moun ki, comment je peux dire, se moun k ap viv nan fwaye a, se li k ka di w kisa l ap pase nan yon koup. Ou kab toujou di, ou kab toujou di, ah entèl byen, pastè bishop, pastè gen machin, li gen viza, li disi dat. Men ban m di w yon bagay. Se moun k ap viv a pastè a, madanm k ap leve dè do l chak swa, k ap dòmi avè l la ki ka di w kisa l ap andire. Paske jodi a gen anpil gwo pastè, bishop anndan legliz, y ap mache bat madanm yo, y ap bat fidèl, y ap fè tout bagay ki wrong. Men pa gen moun ki ka di anyen. W ap gade, si w ap gade se yon tifi, e yo te pran, m kwè yon pastè ki te pran l konsa pou l geri l, mete l nan chanm, epi depi chak fwa yon bagay amè laflè, yon bagay konsa, men tout bagay sa yo, se yon seri de bagay ki bay moun repiyans jodi a, ou vin rive yon moman, ou pa konn ki kote pou al legliz, ki kote pou pa ale. Men m ap di w jiskaprezan, jiskaprezan, m ka di jiskisi Letènèl nous a secouru, jiskisi Letènèl gen moun toujou, jiskisi li gen legliz gen moun toujou k ap fè efò toujou. M ap di nou mezanmi, kenbe la. Si ou remake legliz sa pa bon, ou remake Jezi w ap chèche a se pa la w ap jwenn li, al kote ou ka jwenn li, al nan lòt legliz. Mache chèche jiskaske Dye a revele w yon kote pou mache efektivman pou fè vi w pou al legliz paske ou pa ka viv, ou pa ka fè tout tan w pou al legliz ok. Ou pa ka fè tout vi w pou al legliz. E sa k fè Jezi te di si w kwè nan mwen, fòk ou batize, fòk ou aksepte pou w batize. Lè sa a, w ap mache dan la sentete, w ap mache nan, kòman je peux dire, w ap mache nan lenstriksyon. Epi apre sa pou ka vin gen, pou ka vin gen yon ide de kiyès ki Jezi Kris la. Paske de nos jours, pastè yo montre w se yo menm ki Jezi Kris. Yo montre w se yo menm kòmsi tout bagay se yo menm ki ka fè l, se yo ki dis ki dat. E premye bagay mwen remake anndan legliz, w ap remake pitit pastè a li gen valè ki tout moun. W ap wè nèg la gen, mwen menm gon bagay m pa ka konprann nan legliz. Madanm pastè a viv Etazini, yon egzanp. Pitit pastè a viv Etazini, epi pastè a viv Ayiti. Poukisa? Poukwa? Paske piske yo di konsa madanm pastè a se manman, se li ki manman legliz la, sa vle di tout moun ki legliz la se pitit li. Poukisa pastè a oblije voye madanm li al viv Miami, pitit li al viv nan Miami, epi lòt malere menm ap pase mizè, yo rete anndan legliz la la, Pastè ap manje lap bwè, li gen chalè l anvi fanm, epi li voye madanm al kache Miami. Se sak fè anpil pastè tonbe nan voksal, nan briganday, se poukwa? Lè yon nèg ap manje lap bwè, chalè moute l, lap bezwen fanm, lap bezwen fi, ok? E sak fè labib di konsa, dechè a vin fè yon sèl epi bay, ok, yon bagay konsa, epi di w fi a pa mèt tèt li ankò, se gason an ki bay. Donk, sa vle di m di kisa? Si yon nèg ap manje, l ap bwè, li p ap travay di. Si li p ap travay di ankò, omwen sa vle di, a bon, kòm se yon nèg k ap priye 24 sou 24, ki pa gen tan pou fanm bagay sa yo bagay, omwen. Nèg Ayiti la menm pa menm konn fè 10 minit priye menm. Depi yo fèmen je a yo, yo ka ouvè je a yo gentan ouvè, yo fin priye. Nèg la gen chalè, l ap manje, l ap bwè, l ap bwè towo, l ap bwè towo a magi, l ap bwè robusto a magi, epi apre sa, madanm Miami. Ebyen madanm Miami, sa w tande a la, Fidèl ap mache al lave pou li lakay li, Fidèl ap mache al fè manje. Kon Fidèl la fin fè manje, magi li fin bwè nan towo a, li pase l sou li. Kon Fidèl la fin lave, magi li fin bwè, towo li fin bwè a, li pase l sou Fidèl la. Epi tandike madanm li menm, li voye l al kache Miami. E tandike tou, menm madanm sa a ou konn wè nèg la voye al kache Miami an, ou konn wè menm fi sa a, li gon lòt nèg Miami k ap tching tching li. Tandike, Labib di, pou fi a separe avèk mari a, bay sa yo, lè moun yo ansanm, se sèlman lè yo vakye pou al lapriyè. Kou yo fin sot nan lapriyè pou rete ansanm pou Satan pa jwenn yo, paske piske se nan kesyon Adan te kite Èv ap pwomennen pou kò l ki fè Satan te jwenn a Èv, li te fè Èv manje fwi a, e Èv te fè Èv te fè Adan, je crois, manje fwi a tou. Èv koute Satan, li koute, li manje fwi a, ok. E kote Chantal di, Èv koute Satan, li manje fwi a. O, o, Adan, ou dezobeyi Bondye. Donk sa vle di pou kisa? Pou sa. Pastè yo sere madanm a yo, yo sere pitit a yo. Epi yo sa k difisil lan. Pitit a yo nan gwo inivèsite. Kot l ap travay ou pa konnen. Kot madanm l ap travay ou pa konnen. Yo gen gwo apatman Miami. Ok? Yo gen gwo apatman Miami isi. Epi apre sa, lòt fidèl nan legliz la menm, menm kay yo pa ka peye. Yo pa ka peye kay pou tande yo chak jou tande pot anvlòp vini, pot anvlòp dim, pot anvlòp ofrann, y ap ranmase lajan, pa konn sa yo fè ak lajan sa yo. Donk se yon seri de raketè ki anndan legliz jodi a pou fè moun dekouraje ak legliz. E m p ap di, m p ap ban nou manti. Jan w wè Dye kòmanse demaske nou an, l ap kontinye demaske nou paske nou pa anyen se fatra nou ye. Donk, mwen menm, m te tande yon lè, menm nan de zòrèy mwen m te tande pastè m rele Muscadin t ap di ke si w vin legliz la, ou pa jwenn anyen pou bay, menm bag mari w bay la ou mèt mete l nan ofrann. Men nèg sa yo m ta di, nèg sa yo mèt prèske tounen sasen. Nèg sa yo se, yo sasen, se sont des sasen entèlektyèl. Yo pa pran zam tankou izo pou tire w, men yo pran entèlektyèlman, yo pran lè yo tire w, paske si yon moun marye avè yon fi, yon fi marye avè yon nèg, li ba l yon alyans, alyans lan se sa ki montre pou li, bon m renmen avè w, m renmen w anpil, men sa m fè w kado, kòm bagay la. Epi pou yon pastè di w konsa mete l nan ofrann, monchè m panse nèg sa yo, se yon kesyon de izo a bib yo ye, se yon kesyon de ti lapli a bib yo ye. Donk fò nou veye yo anpil anndan legliz, donk pou nou pa pèdi fwa nou. Paske moun sa yo se moun k ap fè nou pèdi syèl, paske nou doute chak jou de moun sa yo, paske moun sa yo rann nou doute. Mezanmi se te yon plezi pou m te avè nou. Mwen kontan avè nou, mwen renmen nou anpil, so Deji Nouvèl, ban m di nou an, ban m yon like mezanmi, ban m yon abòne, paske sa p ap deranje w nan anyen, sa p ap deranje w nan anyen, lè w fin gade videyo a, ban m yon ti like, ban m yon ti abòne, epi m panse sa l ap trè bon pou mwen, epi lè sa, lè w fin ban mwen l konsa, lè m gade m wè w ban mwen l, monchè m pa ba w manti. Kòm m manke de tan dèyè, men lè w fin ban mwen l, franchman, dan ap pouse m ap gen tout 32 dan m net nan, ok. Donk mwen kontan avè nou, se yon plezi pou m te avè nou. Donk, yon maksimòm pataj, yon maksimòm kòmantè mezanmi, mwen renmen nou anpil. Se toujou DG Nouvèl k ap enfòme w.